fè men? Maladi tout bò, kounye a lopital nou pa ye. Kowonalanbò mwen menm. Antouka, gen anpil moun ki pa kwè mwen menm, fò m pran prekosyon yo. Se konsa pou ede nou, paske lemonn an dèy. Moun ou pa ka panse a fiti w nan moman la non. Oh, sa gen la? Zanmi, 2 mèt li ye, zanmi. Ak pase mèt. 2 mèt lave men w. Ah, monchè, m fèk sot benyen men. Zanmi, lave men w. Ah, monchè, kounya m sot benyen men. Lave men w, zanmi. Fè bagay la baz. Kounya m sot benyen men. Lave men w. Se fò w lave men w, wè sa m di w la, oubyen w al lakay. Maladi a pa menm Ayiti vre non men. Bay santiman nan bagay yo. Zanmi, lave men w li ye, zanmi. Ah, monchè. Bay, bay, bay. Maladi a pa menm Ayiti vre, papa. Baz li la, wi, si w wè sa. Ki bò, frè? Maladi, maladi blan li ye, frè. Nan kisa maladi blan, menn? Ou peyi ou wè gen doktè, ou wè kijan reyalite a ye, moun ap mouri pil sou pil, menn. Epi nou menm ki pa gen lopital, nou pa gen anyen, paske dirijan nou yo pa t ap fè peyi, menn. Ah, ah, monchè, ah. Baz lave men w, wè sa m di w la? Kòm ou di m lave men m, Isi a e lakay mwen li ye, lave men w tande. Oblije, papa. Ou fin lave men w kounya? Bon, papa. Ou alèz. M alèz. Enben ok. Rete, konsa tou? Wi, e konsa li ye, zanmi. E konsa li ye. Pa gen santiman nan bagay yo. Bon. Ok, men. Sa k regle menm, papa? Nou poze, ou konn prensip isi a, lè w vin la, se lave men w. E wi, se reyèl, kowona egziste vrèman. E si n ap gade kijan l ap fè ravaj nan lòt peyi yo, e yon peyi tankou Ayiti ki pa gen lopital, ok, ke dirijan yo pa t ap panse pou fè peyi, ok, nou mande tout moun respekte prensip ijyèn yo, ok, soti lè nou gen bezwen toujou lave men nou, ok, se enpòtan. E m ap di nou pa pase oubyen pa li videyo a san ke ou pa like, ok, pa li videyo a san ke ou pa kite okenn kòmantè, e pa li videyo a san ke ou pa subscribe avèk chanèl la ou paj ke w ap gade videyo a. E deja mèsi. E Will Forever Motivation. E m konte sou konpreyansyon nou chak. E rete branche, epi devan n ap jwenn pi bèl e pi bon videyo toujou. Mèsi deja.